Byenveni nan yon nouvo videyo. Jodi a mwen vini avè yon resèt pou ou menm ki gen bò tèt kale, cheve w rache, ou gen alopesi. Ebyen mwen vini ansanm avè tonik sa, resèt sa k ap ede w anpil. Swiv videyo a jiska lafen, ok? Gen yon fanatik mwen ki te di m konsa li bezwen yon resèt pou devan tèt li ki kale, ebyen m ap di sa se videyo a sa. Pataje videyo sa, si gen yon lòt moun ki gen pwoblèm cheve l ap rache, l ap kase pou l kapab jwenn resèt sa. Pou nou prepare trètman sa oubyen tonik sa, n ap bezwen plizyè engredyan, ok. N ap wè engredyan yo anpil e konsa tou m gen yo nan chasè. N ap kòmanse. Premye engredyan ke n ap ajoute pou nou kapab prepare tonik sa, ok, oubyen enfisyon, jan ke ou menm ou bezwen rele l, sa se fèy nim, ok, oubyen nim jan ke ou konnen l rele. Sa se mwen menm ki m te genyen l vèt mwen mete l sèch. N ap itilize fèy moringa. Ok. Sa se fèy moringa ki sèch. Si w genyen l vèt an poud jan w genyen l konsa tou fèy nim nan si w genyen l sèch oubyen vèt an poud, nou kapab itilize l jan ke nou vle, ok. Kantite engredyan n ap itilize sa ke nou vle depan kantite n ap fè a, ok. Sa se womaren ke tout moun nou konnen se yonn nan engredyan prefere m ke mwen itilize, womaren. La mwen deja genyen fèy nim, moringa, womaren. Sa se fèy, men m di fèy, ok, eskize. Sa se ane etwale oubyen sa nou konnen k rele an espanyòl anís estrella si w nan Repiblik Dominiken, ok. Mwen mete, an nou di 5. Kantite ke ou vle. Pa mete tankou sa li menm pa mete l anpil, nou konnen li fò. Apre sa mwen genyen komino. Ok, ou ka itilize l an poud jan ke ou genyen l, si w genyen l an poud. Sa li menm nou ka, tout engredyan sa yo n ap jwenn yo nan makèt. Sa nou pap jwenn nan makèt m ap di nou l, ok. Tout sa ou mete la n ap jwenn nan makèt an poud, an fèy. Ok, kòm demi kiyè. Sa se komin, ok. Fè, tankou engredyan sa li menm li sanble ani dous. Apre sa nou gen youn nan engredyan prefere m ke mwen itilize, nou wè m konn itilize swivan deja ki se jiwòf, ok. Mwen konn itilize l nan lwil, mwen konn fè tonik la bouyi l, fè enfisyon oubyen te. N ap itilize l, ok. La kòm yon ti kiyè piti, se pa gwo kiyè non. Sonje ke kantite n ap itilize a ap depan kantite tonik ke n ap prepare, enfisyon, te, jan ke w vle rele l, ok. Apre sa mwen gen kanèl. Kanèl la tou ou ka itilize l an poud, ou ka itilize l konsa jan ke nou wè m gen la moso kanèl la. Apre sa, la nou genyen, ok. La mwen genyen fèy, men m di fèy, mwen genyen po lay, ok. E konsa tou mwen genyen po zonyon. Ok, nou pral di m èske li pap gen sant zonyon non, depi po zonyon an byen sèch li pap ba l sant, ok. Lè fini kantite po zonyon ke n ap itilize a se yon kantite minim, li pa twò anpil, ok. Fè po zonyon, po lay. Yo sèch. Konsa pou ka mete lay. Sèl sa pa mete anpil. Lay se yon engredyan menm jan ansanm avè jenjanm, ansanm avè zonyon li bon pou cheve. Ok, sa se ke cheval. Li sèch. Engredyan ke mwen itilize a se engredyan sèch. Tankou sa mwen te genyen vèt se mwen menm ki seche l. Men si w genyen yo vèt ou kapab itilize. Ok, sa se ke cheval oubyen cola de caballo an espanyòl si w prale nan makèt. Ok, mwen mete yon ponyen cola de caballo. Engredyan kounye a ke n ap mete, engredyan sa rele ortiga. Ok. Apre sa, m ap mete lis tout engredyan yo. M ap mete lis tout engredyan, ok, nou wè. Sa li sèch, li fèy yo demi kraze. Li santi bon. Konsa tou si w vle mete lòt fèy lent, si gen fèy ou pa genyen, sa li menm mwen pa mete l paske sa se gren de len li ye. Si w genyen lòt fèy, tankou si w genyen lòt fèy ou vle mete, ou kapab mete l. Yon lòt engredyan, ok, sa se jenjanm. Nou konnen jenjanm nan pa ka manke lè w ap fè yon trètman, yon resèt pou cheve w grandi, ok. Kounye la, kisa ke nou pral fè? N ap mete dlo. Dlo ke n ap itilize pou nou fè, dlo n ap itilize pou nou fè tonik sa, se dlo trete, ok. Dlo sa a se dlo trete, menm dlo ke nou bwè a. Kounye la, kijan ke nou pral fè l? N ap mete l bouyi. Lè l kòmanse bouyi, n ap kite l fè. Depi l kòmanse bouyi, si nou vle, nou ka etenn dife a, nou kite l bouyi omwen pou yon 2 a 3 minit, men pa mete plis. Apre sa, sonje ke m di nou, si nou vle, nou kapab mete lay, ok. Pou po zonyon an nou wè m mete a, li p ap fè l gen sant zonyon, se po a mwen itilize, lè fini tou mwen pa itilize yon gwo kantite. Ebyen kounye a m ap mete l bouyi, ok. Sa se te a sa, ok, te a fin bouyi, li genyen yon jou konplètman, li te fin bouyi, mwen etenn li. Mwen kite l fè 24 è de tan anvan pou m koule l. Leche? Permiso. Tiene leche, mami, ya? N ap koule te a byen koule nan yon paswa. Si w ap mete li nan yon boutèy ki gen atomizatè, koule l nan yon twal fen. Yon bagay ki pa kite okenn ti kras pase, ok. Apre sa, sa ke m ap itilize, n ap itilize yon konsèvatè, ok? N ap itilize yon konsèvatè pou lè n ap itilize, nou p ap bezwen mete l nan friz. Apre sa, n ap bezwen yon ti boutèy konte gout oubyen nan yon atomizatè, nan yon ki gen aplikatwa, sa ke w genyen nan men w kapab itilize. Sa se konsèvatè a, konsa tou w ap bezwen yon bagay ki gen mezi pou kapab kontwole kantite ke w ap itilize. Kantite konsèvatè w ap itilize ap depan konsèvatè w ap itilize a, ok. E pou sa, chak konsèvatè oubyen depan pwodui w ap prepare a, ap depan, la ap depan de konsèvatè a oubyen pou kantite klas pwodui w ap itilize, ok. Boutèy sa deja pwòp. Lè w ap fè yon pwodui kosmetik, ou sipoze pwòpte yo. Si se yon bagay kristal, ou ka pase l nan dlo cho. Si se plastik, ou pa ka pase l nan dlo cho, ou kapab itilize alkòl oubyen klowòs pou dezenfekte l. Poukisa? Lè plis pwodui a byen dezenfekte, pwodui a ap dire plis, l ap gen mwens posiblite pou l gate, ok. Paske lè pwodui a gate, se paske li pwodui mikwòb. E sa ke m vle nou konnen. Apre sa, tankou m ap mete ato tonik la la pou nou kapab wè kòman l ye. Si nou gen yon boutèy ki nwa nan sa yo nwa, nou kapab itilize l, ok. Kounye la, kisa ke m ap fè? M ap mete konsèvatè a. W ap vire l byen vire, ok, pou li kapab byen melanje. Apre sa, chonje tout sa ke nou itilize sipoze pwòp. E pou nou pwòpte tout sa ke n ap itilize pou nou fè l, ok. Apre sa, m ap vide l nan ti boutèy la la. Ok, nou wè. Jan l ye la, genlè l ap fè 2 ti boutèy wi. Ok. L ap fè 2 ti boutèy. Kounye la, ok, nou wè. Nou wè koulè l ye? Ok. Kounye la, m ap itilize boutèy sa. Nou wè boutèy sa, li menm li pi bon lè w ap prepare yon pwodui natirèl pou mete l ladan, paske toutotan ke pwodui a pran mwens limyè, l ap dire plis tan. E konsa tou, l ap pi difisil. L ap pi difisil pou l gen mikwòb, ok? Kounye la, kisa ke, sa m gen pou m mete l nan yon lòt resipyan, ok? Paske li pa anpil, m p ap itilize l nan sa, ok? Nou wè? Sa se boutèy transparan an, m ap itilize l anvan. Apre sa, sa, m ap kite l pou m itilize l an dènye, ok? Avè konsèvatè a, plizoumwen li ka fè yon 6 mwa, ok? Lè konsa tou mwen pa bezwen, m p ap bezwen mete l nan friz pou m kapab itilize l. Ou menm ki rive jiske la w ap gade videyo a, m ap di w abòne, like, pataje l. Lè w fè sa, w ap ede nou anpil e konsa YouTube ap rekòmande videyo a, ok? Fason ke pou nou itilize tonik sa oubyen gotik a, jan ke nou vle rele l, n ap itilize l nan rasin cheve nou lè nou fin lave l, n ap mete l nan rasin cheve nou. Konsa tou nou ka itilize l chak jou nan rasin cheve a, nou mete l byen bonè, pa itilize l nan nwit pou nou pa dòmi avè cheve nou imid, ok? Nan rasin cheve a, menm lè li long, li nan longè cheve a, li p ap fè l anyen. Men chonje ke sa se yon tonik ki pou grandi cheve a, ba l fòs, briyan, si l fen, l ap kase, l ap rache, ou menm ki genyen bò tèt kale, devan tèt ou cheve w rache pa dèyè, jan ke l ye a, m ap di w konsa, tonik sa ap ede w anpil, ok? Si w rive jiske la, m ap remèsye w anpil pou tout sipò ke w ap ba l. Pataje videyo a pou si gen yon moun ki gen bò tèt kale, cheve l pa ka grandi, paske gen yon moun ki te ekri yon kòmantè ki te di l te bezwen remèd, ok, pou devan tèt li ki rache. Enben m ap di moun sa a, men videyo sa a, ok, mwen fè pou li espesyalman. Si gen kèk engredyan tankou li pa gen, ou kapab toujou prepare l. E pou sa mwen fè tonik sa avè plizyè engredyan. Si w gen yon engredyan w alèji oubyen ou pa ka jwenn ou pa genyen l, ebyen p ap yon pwoblèm, ok.